telefòn ou ap sone wi. Dakò, mwen pran. Jimmy pa fè m kaka konsa, fò w pran apèl la. M pa konprann. Ki otorizasyon ou gen sou telefòn mwen? Mesye oh, mesye, gade travay ti nèg la, mesye, gade travay ti nèg la. E poukisa w chwazi plan sa pou fè, hein? Hein pitit, poukisa w chwazi pou w pran tèt ou la? Sa k ap pran w la? Solisyon nan men w, degaje w konnen. Sa m mete? Oh! Oh! E sa k pase fi sa la menm? Pè la. Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon pèdi. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay man. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a konsa, man. W ap fè pale gason mal, man. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm, man. Fò w konnen kè brize pa lanmò, man. Bay parese w ap regle la, man. Leve pou w al redamou yon lòt fanm, man. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ey, pitit, sa w genyen? Sa w genyen konsa w an kòlè konsa? Kò w te byen pwòp, sa k pase w? Sa k genyen? Jimmy. Cheri dodo. Bon, aprè m ap rele w nan telefòn epi yo ban apèl la pa pase, son okipe. Waw cheri, fò m di sa, mwen m gon telefòn ki pa tèlman bon. Gen dèfwa ou ka ap rele m la, i ba w son okipe epoutan se pa vre. Jimmy, figi w make blofè. Cheri, ou pa ka sèlman gade m pou figi m epi tou pou gentan ap jije m. Lanmou pa gentan rive jiske la. A di ou pa renmen m? Jimmy. Baby. M pa janm nan rans avèk on moun. Lè w wè m fin bay on moun yon kè m, fò w gad sa gwo. Si w panse pou w vin brize kè m Jimmy, m p ap pran l nan men w non. Ne t'inquiète pas. Ok. On verra, Jimmy. On verra. Waw, cheri ban m di w yon bagay. M p ap janm rive nan yon moman pou m ap pran kè w, pou m ap fè nenpòt bagay avè w. Yon bèl ti zanj tankou w. Bèl timoun tankou w. Kòman w ta vle pou w ta gen yon moun tankou m nan men w epi tou pou m ap fè w soufri? Ok. Kòm ou te di m ou pa t la, kote w te ye? Waw, cheri, mwen te sòti ansanm avèk yon patnè m. Mwen t al regle yon bagay epi telefòn nan te rete lakay mwen. M pa t ap fonksyone a telefòn jou a menm, manmi. Ok. Telefòn nan te rete lakay ou? Wi, cheri. Dakò. Pa gen danje. Cheri, ou konnen m p ap fè w soufri. Sa m te ye la? A te gen la? A di ban m poze w yon kesyon. A di jan m ye avè w la, jan m fèk gen w nan men m la, pou w te gentan bezwen pou m ap fè w soufri? Petèt pafwa tou nouvo toujou tou dous. Epoutan, pi devan, se regrè. Waw, cheri, ban m di w yon bagay. Kèlkeswa konsekans li pral genyen nan yon move chwa w pral fè, se pa mwen l ap ye. Ok. M swete sa. Waw mesye gade kòman map panse a Dimy m sonje Dimy anpil wi depi lè nou fin pale avan ya m pa janm tandel bon m fon relel mwen. Men telefòn ou ap sone wi. Dakò mwen pran. Jimmy pa fè m kaka konsa fò w pran apèl la. M pa konprann. Ki otorizasyon ou gen sou telefòn mwen? Jimmy, ban m wè kiyès k ap rele w la. Non cheri, ban m poze w yon kesyon. Otorizasyon ou gen sou lanmou m, ou pa gen sou telefòn mwen. Li pa obligasyon pou mwen pou gentan bezwen konn kiyès k ap rele m nan telefòn. E fò m di w sa, antan m ansanm avèk ou a, m ba w tout pwoteksyon, tout lanmou ki egziste men sof telefòn mwen. Paske telefòn mwen se byen prive m li ye. Se konsa Jimmy. Cheri, ne t'inquiète pas. E se si ann al lakay ou. Jimmy lage m, fò m konn kiyès k ap rele a. Cheri, gen bagay depi w al chache konnen w ap bay tèt ou pwoblèm. Jimmy ban m telefòn nan pou m wè kiyès k ap rele w la. Cheri, ne t'inquiète pas. Sa se biznis pa m li ye, sa se telefòn li ye, pòtab. Yon bagay prive. Si w ansanm avèk mwen, m remèt ou kè m, m pa ka remèt ou kès telefòn mwen tou met dèyè l. Dya m p ap kontinye non, m al lakay mwen. Cheri, se avèk mwen w ye. W ap tounen lè m mennen w ale. La m rele Dimy m pa jwenn Dimy. E pa vre. Granm maten sa Dimy gentan kòmanse, fò Dimy ban m yon repons wi, fò m chache jwenn ansanm avèk Dimy pou Dimy ban m yon repons, kòman m fè rele Dimy m pa ka jwenn Dimy an? En en, sa pa ka ret konsa non. Se mennaj mwen ye. Pandan w ansanm avèk mwen an, tout otorite m gen sou ou, m pa gen sou telefòn. Se telefòn mwen ki mete m nan zen la non cheri. Pa fè sa cheri, ann ale. Cheri, sa fè ki te gen la? Sa di, ban m poze w kesyon. Pou yon ti telefòn ou ta pral fè tout pwoblèm sa? Ou bliye se sòti n ap sòti? Cheri, lage figi w bebe, lage figi w mande. Pa fè sa, oh oh, al fè la. Cheri, ban m di w yon bagay. Sa ke m pral fè w konnen, se telefòn nan pou ki met mwen avè w nan pwoblèm. Pou m pa ka ret viv avè w ankò, pito kraze l. Non, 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 Jean, mèt bay vag. Mèt bay vag, cheri. Men cheri, w ap brize kè m. Ok, ann kontinye. Pou jan m renmen w sa kounye a la pou w ap fè sa, cheri. Dakò, m renmen w tou. Yow, lanmou bèl, se lè w pa gen moun k ap ba w pwoblèm, lanmou bèl men se lè ke ou jwenn yon moun ki ka fè vi w. An depi de tout sa k ap pase yo bòdè m, etanke patnè w, zanmi w, e m p ap janm sispann di w ke e fè jan pou lage pye w le pli vit posib paske m ap sonje bèl kay sa w te genyen an men. W ap viv nan yon bèl kay, gade bèl kay ou men pou wè lanmou rann ou pral kite kay la bòdè m. E sa byen fè m mal. E youn nan bagay ou dwe konnen, lè yon fanm kanpe l di w l pral marye zanmi m, se paske nèg la te la. E nèg la gen dwa te la pandan l te ansanm avè w la. Sa yo mande reflechi, sa yo mande panse men. So, veye sa yo men. Sa byen fè m mal wi bòdè m, lè m aprann bagay sa yo. M konprann sa w di a men. Men, m fè plizyè tantativ deja pou m kite zòn nan men. Tantativ yo, yo echwe. Si Midley pral marye kounya, m pa wè rezon m oblije fui zòn nan poutèt sa. Ke l marye l, li pran moun li, l fè vi l epi mwen menm tou, m panse ke e viv m ap viv, m ka jwenn yon moun tou m fè viv mwen. Mwen ou menm m t ap vann kay la. An pasan tou menn, m konn Midley e se vre l te gen yon ti zanmi l ki te cho dèyè w menn. Sa k pase menn? W ap fè yon kou a Minouch? Di m non menn. Monchè menn, m p ap vann okenn kay menn. Depi wè kay la, tout bagay sa yo pase wè m pa t gentan vann li, m p ap vann li ankò menn. Si m di w ke mwen pa renmen Minouch, se manti men pa konsekan mit Midley la li toujou rete nan tèt mwen menn. Se vre ke li pral marye men m ap eseye reflechi epi pou m wè èske m ka bay Minouch yon chans nan vi m menn. Ebyen bro, lage Sendomeng menn kòm se sa k pi fasil men dèyè a gon masisi rèd dèyè a bòdè m. E masisi sèlman nèg y ap fè. Men kounye a pou wè ou menm ki t ap viv anwo a, ou t ap viv yon vi lwayal bò isi a, epi pou wè ou pral tonbe nan koupe kann, ou pral fè yon seri de travay ke ou pa t janm reve menn. So, ou wè kounye a konsekans yon move chwa, kòman sa ye menn. So, m espere ke ou pran nòt ke nan lavi lè w pral pou chwazi yon lòt moun ankò, ou fè anpil prekosyon menn. Monchè menn, dosye Sendomeng nan m konprann sa w di a wi, m wè se yon bòn ide vrèman. Malgre ke kondisyon jan y ap trete moun lòt bò a menn pa fin twò nòmal men se m panse se t ap yon meyè mwayen pou ke mwen eseye elwanye m plis de Midley, ou wè sa m di w la? Men ou konn ki pwoblèm sa gen ladan l kounya? Minouch menn. Monchè si Minouch nan tèt ou, m pa gen anyen m ka fè pou ou menn. Minouch nan tèt ou, degaje w. Enben pran Minouch. Men pa bliye ke ou ka pran nan konplo tou. Minouch se zanmi Midley li te ye wi. Antouka m ap eseye tante chans menn paske m panse ke tout moun se moun vre men tout moun pa menm. Si jan ou kout la la, si w pran Minouch ki kout menm jan avè w la la, annik ti sitwon n ap fè wi. An nou wè. Enben menn mwen m p ap ret la non baz. Mwen menm tou m ap lage devan an tou. Enben ok bro. Yes. Kèt mesye. Sa Jimmy fè la hein? Jimmy genlè gon bagay louch l ap regle. M di Jimmy pou l pran apèl la, li nève sou mwen. Piga m tonbe yon move kote non mesye. An menm tan, m byen kontan, dja kounya m mete Wilton nan wòl li, m p ap wè l sou chemen m ankò. Dja, m espere ke tout bagay aranje. Men Jimmy an, fò m met plis kontwòl sou Jimmy wi, paske m pa konprann Jimmy ditou. Pandan l avè m nan, telefòn li sone, e lè m di l pran apèl la, li di m konsa ke ki dwa m gen nan telefòn li. Midley vin sou tè tande. Pa kouri pou lapli pou al tonbe larivyè. Ou konnen menn, m te di w m gen m lage m Sendomeng nan men. Di m non, w ap toujou lage dèyè mòn nan, pase m te di w m prale a. Di m non, èske w ap tou ale? Monchè, menn m ap fè planifikasyon pou m wè kòman sa ye, menn m ap fè tout sa k depann de mwen menn pou mwen tou jan ke m te di w la menn. Gen la, gen la, gen la. Men jènjan nan granmoun nan. Afè jènjan nan granmoun nan, e rans ye kounya. E doub bakin k ap fèt la kounya. Doub bakin, pim pim. Nèg ap frape fò la kounya baz. Sa pa pa pran. Ou di m konsa frè m, kounya e si nenpòt 50 fanm ou gen. Bon, Ou pa konprann bagay yo menm. M pral marye, m pral plase. Yo wè la pa gen youn m pa fè nan dènye tan sa yo la. Yo di m nan. Enben, afè konsekans move fwa pa byen egziste sou fanm yo ditou. Lè yo gen bon nèg nan men yo konn kite yo ap pran pòz limena yo ouvè kò yo mwen menm e pa pou yo jwenn blofè. M ap konn jòj. Men mwen mesye nan konn nou e la nou chaje ap fè ti figi nou blanch toujou mwen m pa nan bagay konsa. Talè yo rele telefòn m ap pede sone la mwen m pa ka rete. M ale m lage pye m papa. Monchè ou pa wè sa k pase la, sa vle di Jimmy pa ka fon ti chita menm nan baz ankò non papa, Jimmy tèlman okipe kounya la e an pasan sèlman Jimmy pase kote nou an, e bagay jèn jan granmoun li l ap regle kounya wi. Anben frè m, li jwenn li epa o. Fò l oblije kite yo. Enben, kite l lage non papa. Monchè papa, m pa prete non mwen, m ap lage pye m, jan m di w la lè w fin fè tout planifikasyon yo, n a pale menn pou m konn kòman sa ye. Anben oke menn, pa gen pwoblèm non. Mesye oo. M pap rele Dimi ankò non. M pral ka Dimi. Paske, avè m rele Dimi, m pa jwenn Dimi. Kounye a m pa ka pèdi tan m pou m ap rele l ankò. Kounye a la papa, lè yon moun fin renmen ansanm avè yon nèg, al pran pwòz ou la w kite l la, yon lòt moun pral pase pou l al pran l nan men w. Paske sa y ap veye. Pou wè yo wè ou kite moun nan pou yo pran l. M konn sa m ap fè, m pa nan rete non, ka Dimi m prale dwat. Cheri doudou. Pa manyen m Jimmy.